Timoun, men gato a. Jan ke mwen te pwomèt nou sa, m te di nou depi gato a nan pozisyon pou mwen, pou te montre nou, l ta soti pelomenos pou pi piti. M pa di 100 pou 100 non, paske nan branch dekorasyon an, m ti jan limite nan dekorasyon pou m fè dekorasyon an. Ki vin fè la, si nou kapab remake pati krèm nan, pati krèm nan, paske se yon bolo de koulè ke l ye, krèm nan, lè m ap pwòpte l, yon ti kras melanje sou chokola a pa anba. Nou kapab remake sa. Sa vle di se la limit mwen rive, m poko twò fò nan pati dekorasyon. Men, pou lòt pati yo, tout bagay sanse ok, ok. Ok, m renmen l. Jan m te di m depi m pa renmen l, depi l pa ta pou pi piti 60 pousan soti jan m te, jan m ap swete a, m pa pe, m pa pote l montre nou. Men, kòm m di nou sa wi, mwen trè sensè, e nan pati sa m poko twò ok ladan l, paske m al aprantisaj, se aprann m ap aprann, ok, e sa pratik yo tou, m ap fini pa bon pa fè sa e jan ke m ta dwe fè li. Men, e la sèl choz, pou gou, li vrèman bon. Pandan se tan m ap di nou li vrèman bon an, se pa paske mwen ko goute l non, paske se pa yon gato ke m ap ka koupe jodi a. Se yon gato ki fèt pou rete nan frijidè menm, pou jou, e pou pwochen jou. Alò, pou kisa k fè l dwe rete nan pou jou k ap vini? Mwen dwe mete l nan frijidè, paske pati krèm ki anlè a, krèm chokola a li menm, li a leta likid. Lè m di w a leta likid la, se pa tankou yon dlo k ap vide blòk non. Men pou l byen marye, pou maryaj la byen fèt sou pati chokola a, pati bonbon anlè a, pou maryaj la byen fèt, fòk li dòmi nan frijidè pou krèm sa ka vin rete a leta di, a leta solid. Alò, lè w koupe li, pou l ka leve tout ansanm avèk krèm nan. E dotan plis, pati krèm nan ki nan mitan an, sa se yon lòt travay li ye li menm, fòk li dòmi youn sou lòt, paske krèm nan li menm sa, pati krèm nan se yon pati ki prepare apa, ok, li prepare apa, e bon, pati bonbon an li menm ki se li prepare lè l fin kuit, mwen koupe li an de, mwen mete krèm nan nan mitan l, m boure l avèk pati krèm nan, aprè m depoze dezyèm pati bonbon an sou li, aprè mwen prepare krèm chokola a, mwen mete l sou li. Ki fè la krèm nan li menm, li dwe dòmi nan frijidè, non sèlman pou li marye sou bonbon an, ensi ke pou pati krèm nan li menm kapab youn antre nan lòt kuit ansanm avèk pati chokola. Yon fason lè w koupe l pou l pa soti, pou l pa degringole. Ok? Men timoun, si w ta la, pou w ta pran odè gato sa, ann imajine w yon gato m p ap menm koupe l, men odè l sèlman ban m swaf. Se dlo m ap bwè pou yon bagay m poko menm manje wi. Ki fè la, mwen renmen li. Se sa k fè m vin prezante nou. E m espere, lòske m va koupe l, m ap vin pote montre nou ti mòso a, kòman anndan ye, kòman anndan bèl, kòman anndan vrèman byen prezante. E ou menm ki pral gen chans asiste e wè travay sa. M ap tou fè yon apèl a ou menm. Si ou ta konnen yon moun ki bezwen yon gato senp, kòmsi gato pou mete lakay ou, pou bwè ti kafe ou lèzapremidi, pa neglije kontakte m. Paske mwen fè sa trè byen. Se pa louwanj a moun ki konnen deja. Mwen ap di toujou, si ou ta bezwen youn, m byen di w yon senp. Paske aktyèlman la, m pa p lanse m pou m nan, pou m di ke m ap fè yon gato dekore pou m vann nou. Ok, paske la mwen poko twò ok. Men yon gato senp ke ou bezwen, kapab yon gato kawòt, gato kokoye, chokola, gato mayi, ou mèt kontakte m. Ou p ap regrèt, w ap renmen sèvis mwen. E sesi e w ap mennen lòt moun, paske moun ki deja goute deja tounen toujou. Okontrè, yè menm, gon moun ki mande mari m kontak mwen, se l di l gon pwojè, gon pwojè gato. M pa konn kisa pwojè a ka ye, jan m te di nou n ap redwi videyo a, m pa konn ki tip de pwojè, èske se pwojè l genyen, petèt li pral bay gato, yon kote k mande l, li pral bezwen kèk moun pou fè, pou l achte, pou l bay li menm a komisyon. M pa bezwen konnen, mwen menm deja ouvè pou sa. E, sètadi se pou m pwouve nou, moun ki goute deja, mande toujou. Paske yo renmen sa yo goute a. E sisi, lè w goute gato mwen, se pa yon bout sik ke w ap goute, men se pito yon gato kote ke w ap manje, w ap bwè dlo, w ap renmen gou sa w ap manje a. Se pa yon sik kote ke w pral fin pran sik la, w pa mande tounen ankò. Paske gato pa m nan nou fè l pou tout moun kapab manje l, kit ou te fè sik, kit ou te dyabetik, kit ou te fè kolestewòl, kit ou te fè tansyon, gato pa m yo, w ap kapab manje yo. Paske nou achte bagay chè pou nou fè gato nou. Nou pa kontante nou al achte sa ki pi ba pri a, men ki pa gen kalite, men nou sèvi avèk sa ki chè. Pa egzanp, chokola ke mwen itilize nan gato m nan, se pa chokola tab, e pa chokola ki 100% bout sik. Yon melanj ti kal chokola, yon pil sik la. M achte chokola, poud chokola 50%. Gen pafwa tou m achte chokola 80%, 60%. Se yon fason, lè w goute krèm chokola sa w ap gade la, w ap santi ti gou anmè a ki di w chokola sa se chokola li ye. Se pa ti pri chokola pil sik jan lòt moun yo fè l la. M achte chè pou m kapab fè bon bagay. Vin goute, vin eseye, e w pap regrèt. Ou wè gato sa w ap gade la a, li tèlman bon, li tèlman santi bon, se la pou ta ye. M ap tann ou, si w renmen sa w sot wè a, kontakte m. Ou pap regrèt. Konsa, voye yon lòt moun vin goute tou. Bye bye! A la prochèn pou yon bèl ti videyo ankò. Sèt fwa si, se pap menm savè la, avèk yon lòt savè.